Dezyèm koze, nou te pale dènye fwa lè n t ap pale de lanmou, nou te pale de wè kijan n te ka fè pou n pa annafè avèk kliyan. Sa ka rive ke w gon moun tou nan vi w, paske se pa tout manbo, mari yo, zanmi yo, mennaj yo, boubout yo, nan vodou. E yo kouri bri nan peyi nou, gason toujou renmen annafè avèk manbo poutèt pou zafè yo ka mache. Sa vle di sa ka rive ke w gon nèg nan vi w, oubyen w gon moun nan vi w, li pa nesesèman bezwen nèg, ou gon moun nan vi w ki pa vodouyizan. Li gen bon kote l, li gen move kote l. Bon kote l se ke konnen nan men w, pèsòn pa deranje w, ou fè zafè w, ou bay kout a son w jan w vle, ou pa gen moun k ap di w pa fè l konsa, fè l konsa. E nan menm bon kote sa, defwa lè w annafè avèk yon moun ki pa andedan vodou a, ou oblije fè atansyon a bouch ou, jan w ap pale, sa w ap di, kijan w ap fè l, paske zye ap gade w, paske gen de konesans ke l pa genyen, fò w fè atansyon, fò w pa deranje li menm sa l konnen, sa l toujou konnen, eksetera. Ou gen gwo atansyon pou w fè, e la se la ke gen ti pwoblèm. Lòt pwoblèm ki gen nan sa, lè moun nan pa vodouyizan, moun nan panse ke ou la pou regle zafè l sèlman. Sa vle di l soti nan lari a, chen mòde l, se yon moun ki voye chen an mòde l, fò w degaje w pou w chèche kot chen an ye, pou bay chen an wonga, oubyen pou touye chen. E li ap travay, li pa fè travay li byen, li pa respekte zafè l, se te gentan yon moun k ap fè l yon bagay, fò w degaje w kou w konnen pou w fè l jwenn djòb li, eksetera. Li toujou konte sou ou pou fè l gen nan bòlèt, paske nan tèt pa li, w ap annik fè de kout ason paw, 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 boul ap tonbe epi w ap ba l bòlèt. Men si w t ap ba l bòlèt konsa, m kwè ke premye moun ki t ap gen bòlèt la, se t ap ou menm. E yo gen yon movèz, si nou vle, ide ou entèpretasyon de vodou a, yo panse ke vodou an la pou geri, pou ranje lè sa deranje. Men yo pa janm panse ke vodou a li menm, li se yon mòd de vi. Ofèt, defwa fòk ou pote nan vodou a. Fòk se ou menm ki vin ranje, ki vin kowobore, ki vin mete andedan vodou a. Paske nou konnen tou ke nan peyi nou, vodou an trè mal vi. M di mal vi, men lè moun yo bezwen regle zafè yo, yo pa ni al legliz, ni al kot pèsòn, se kote nou yo vini. Alò, lè nou gen mari ou nou gen yon moun nan vi nou ki pa vodouyizan, li gen bon kote l paske konnen w ret nan men w, ou pa gen pou pataje l a pèsòn, men li gen move kote l tou paske moun sa a, depi l dòmi, l reve, fòk ou degaje w kou w konnen pou w fè yon bagay pou li. Anplis, moun nan rete kwè ke genyen ki vin annafè avèk nou menm fanm manbo paske nan tèt pa yo e ke nou rich, nou gen lajan, bagay konsa, sa vle di ke fò ap vide kòb sou yo. Medam, fè trè atansyon. Fè trè atansyon paske gen move zangi, move zè deyò a. M konnen nou pa chalatan. Lè nou vle debarase nou de yo, nou konn tout sa pou nou fè wi. Yon fanm manbo k ap pase mizè anba kèlkeswa èt, kèlkeswa moun li a, franchman, sensèman, e m ap di tout sa pou tout moun ki nan vodou, ki pa nan vodou. Yon fanm ki kite tèt li ap pase mizè anba yon moun, se vle l vle. Se pou yon rezon ke nou pa konnen, se vle l vle. Paske l konn tout sa pou l fè pou l retire tèt li nan zen an. Paske sa a se yon zen l ye. Men lè moun nan, li se vodouyizan menm jan avè w, li nan lakou menm jan avè w, l ap kowobore menm jan avè w, li mete men l nan men w, li gen bonte l. Bonte an se ke nou fè bagay yo ansanm, nou wè bagay yo ansanm, nou fè travay yo ansanm, nou dirije lakou a ansanm, n al nan dans yo ansanm, youn kòmanse lòt la fini, tout nou fè yo gon armoni pafè. Men sa konn kreye pwoblèm tou li menm, paske konn gen jalouzi. Si yon moun antre nan lakou a, madanm nan ou manbo a, metrès la, gen dwa wè fi ap rantre soti vin fè travay nan lakou a, l gen dwa pa fin twò kontan. Konn gen ti jalouzi, konn gen ti pwoblèm. Men ti pwoblèm sa yo, se pa ti pwoblèm ke w pa ka jere. Paske pa bliye, yon moun ki rantre nan lakou ki vin fè yon travay, li rete nan kad yon kliyan. Ke l se fi, ke l se gason. Jou, m ap redi sa ankò, ou annafè a kliyan w, ou pèdi pouvwa, ou pèdi fòs ou. Paske gen de travay kounye a ou p ap ka fè pou kliyan sa a. N ap pousuiv pou nou kontinye avèk konpòteman yon mètrès. Paske ou pa pote non mètrès la jis paske. Ou pote non mètrès la paske ou gen konesans, ou gen konnen nan men w. Ou gen sa yo rele ponyèt. Sa yo rele ponyèt lan, se si w vle, ane ke w pase yo, konesans ke w akeri yo, sa w aprann fè yo, sa w konn fè yo, ti bagay sa ke w gen anplis la, ke lòt la genyen l tou men ki se yon lòt bagay, eksetera. E se konn kòman pou sèvi, se konn kòman pou dirije lakou w, se konn kòman pou ride pote, se konn kòman pou sèvi lwa w, eksetera. Se konn fè wonga w, se fè wonga w yon fason ki respektye, eksetera. Tout sa yo fè pati de ponyèt. Men lè w fèk inisye, li pran tan pou vrèman gen sa yo rele ponyèt. Sa vle di, jan m di nou an, se yon moun ki gen konesans, se yon zanmi, yon fanmi, yon zanmitay, yon kanmarad ki pral ede w, ki pral dirije w, ki pral gide w. Lè w fèk inisye, ou gen yon pakèt bagay ou gen lakay ou ki sipè, ki eksepsyonèl. Kisa yo ye? Ou respekte tout bagay a la lèt. Paske ou fèk sot ladann, yo fèk enjekte bagay sa yo nan ou pandan 7 an, 3 zan, m pa konnen, 5 an, 21 jou, m pa konnen paske chak lakou gen zafè pa yo. Sa vle di bagay yo tou fre nan tèt ou. Ou konn tout kijan pou w aji. Ou pa ranje bagay yo selon ou menm, selon fason pa w. Ou konprann? Men, ou genyen tou si w vle yon, ou gon zèl. Zèl sa a, li konn bon men l konn pa bon tou. Se zèl sa a wi k pral fè w ap pede mache nan lakou kay moun. Se zèl sa a depi w tande vo ou di dou. Paske ou tèlman bezwen pou bagay la mache, ou vin gon zèl ki yon ti jan egzajere. Epi avan anyen ou bezwen kouri fè wonga. Avan anyen ou bezwen kouri mete men. Avan anyen ou bezwen ede moun. Tout bagay nan lavi pa wonga. M te di sa deja, gen de fwa se chita pou chita pou tande moun nan. Moun nan jis bezwen on moun tande l. Tout bagay nan lavi, tout bagay andedan vodou se pa kouri rele lwa. Ou pa rele lwa w konsa. Moun nan poko parèt bloup epi ou gentan rale asou on kò w, ou gentan chita w ap rele. Non, non. Dayè, rele lwa gen tout yon fason de faire. E se fason de faire sa a ke ou pral aprann pandan toutolon vi w antanke yon inisye, antanke yon moun mistik. Paske defwa moun nan konn vini, an verite, li pa bezwen ni lwa, ni wonga, ni anyen. Li jis bezwen vin chita yon kote. E fò w genyen zye a pou kapab wè ke se bezwen l bezwen vin chita yon kote pou l pase yon jounen. Dan se ka, gen fason tou pou jere sa. Paske ou pa ka gen yon lakou pou moun ap jis vin chita pase jounen. Lè moun nan vini, li vin pase jounen, fò w bay chak moun yon okipasyon fè, fò w ba l travay. Fò toujou gen manchèt koulin ou, ou gen zafè w, ou gen bagay pou netwaye, ou gen bagay pou ranje. Paske si yon moun vin nan lakou, se jounen l vin pase, defwa tou, fò w ba l netwaye wogatwa. Paske chak moun nan lavi a gen yon bagay y ap chèche. Nou konprann? Brèf, zèl la bon, men zèl lan tou konn fè nou komèt des bavures. Se sa k fè tou, lè w vin gen dè zane andedan vodou a, se pa zèl non ou pa genyen, ou vin gen maîtrise de soi, ou vin gen savoir faire, ou vin yon moun ki moulen lavi mistik lwa w yo, marinen w, yo vire w, yo tounen w, yo kraze w, yo netwaye w, yo fè w tounen yon po kote tout moun kapab bwè. Lè w rive nan nivo sa a, pastè a vini, li bwè nan menm po a. Vodouyizan parèy ou vini, li bwè nan menm po a. Politisyen an vini, se nan menm po sa a l bwè. Chèz lakay ou, li la pou tout moun. Ke l rich, ke l pòv, ke l mwayen, ke l sesi, ke l sela, gason, fanm, moun k ap chanje, moun ki gason e fanm an menm tan, moun ki te gason li vin fanm. Sa yo se pa zafè pa w, sa se pa sa ou vin fè kòm travay. Se pa sa yon travay yon vodouyizan. Travay yon vodouyizan se ke chèz la, li la pou tout moun. Mwen, mwen toujou di chèz lakay mwen, li p ap ni chanje koulè, ni chanje de konfò. Depandamman de moun ki vini an, kèlkeswa moun ki vini an, kote prezidan, kote mesye akote a, ou vini, se menm konfò la, se menm ti chèz pa a. Sa yo se triti ke ou pral genyen toutolan de vi w antanke vodouyizan. Se pa chak fwa yon moun pale mal de vodou a pou bloup ou kouri reponn pou bloup. Paske m konn ap gade sou Facebook, m ap gade de zèl ke de frè m ak sè m genyen. Yo pa nesesè. Yo pa franchman yo pa ede nan vodou a. Toutan gon hingrang, gon pale sa di non se konsa pou fè sa. Non, gen zye k ap gade. Gen zye k ap gade E yo toujou vle pale mal de vodou nou an, men yo konnen trè byen lè yo bezwen solisyon yo, lè yo bezwen zafè, yo bezwen jere zafè, yo bezwen pouvwa, yo bezwen eksetera. Se lakay nou yo vini, se sou ti chèz ba yo vin chita. Men si toutan n ap montre ke nou genyen difikilte, diskisyon, pawòl anpil, sesi sela antre nou, nou montre feblès vodou a. Enben, se menm zèl sa a ke ou pral genyen toutolon de vi w, men ki pral vini avèk bokou de sajès. Gen de fwa, m konn rive kote moun ap pale de vodou, m pa reponn. M ret chita, m tande. Paske sajès bò zòrèy. Sajès fè w pale mwens, ou tande plis. Lè w tande, ou aprann. Lè w tande tou, ou tande tout kalite de bagay, ou vin konnen yon seri de bagay. Mwen gen de bagay mwen tande, mwen m pa t janm konn si yo te egziste. Brèf, li ta bon pou nou gen mwens de zèl, bokou d'expérience, beaucoup plus d'expérience, beaucoup plus de sagesse, beaucoup plus d'amour, beaucoup plus de respect de soi, epi respè pou lòt. Respè de swa se li k pral fè ke ou plizoumwen chita w poze.